street alone. Alone. Salut tout moun! Byenvini sou chanèl la, se Pure Pati Net. Nan videyo jodi nou, jan nou te di videyo la, m pral pale nou de Neymar, de Natalia, de nouvo menaj Neymar la, de Natalia. Nou konnen Neymar se yon jwè foutbòl k ap fè anpil aktyalite nan mond foutbòl la. Nou konnen tout kote y ap pale de Neymar. Nou konnen Neymar gras a talan li, gras a pèfòmans li sou balon, sou teren an. Nou konnen li gen anpil, li gen 100 pousan, di 90 pousan anpil moun k ap pale de li. Nou konnen tou Natalia la ki se nouvo menaj Neymar la, li se yon dansè, li se yon DJ, li se yon aktris, li se yon modèl. Nan videyo jodi a la nou pral konn tout bagay, tout sa nou pa t dwe konnen de madan Neymar ansanm a Neymar. Anvan m kòmanse videyo a, m ap envite w abòne a chanèl la si w poko fè sa, w ap voye je w adwat telefòn nan pou ti bouton wouj ki make subscribe, s'abonner, w ap klike sou li, w ap ba l nan ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka voye notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo sou chanèl la. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen ide a. M ap voye yon salitasyon pou chak moun ki te swiv mwen sou Instagram yo. Ou menm k ap gade videyo a la ta renmen m voye yon salitasyon pou ou, ou pral swiv mwen sou Instagram ki se Pio Patrick Nen, w ap voye yon mesaj ba mwen epi m ap voye yon salitasyon pou ou nan pwochen videyo m ap fè a. Salitasyon m pral voye pou dènye moun ki te swiv mwen sou Instagram yo. Salitasyon pou Wendy Vitol, yon salitasyon pou Video Haiti. M ap envite w al abòne a chanèl Video Haiti a la k ap fè yon bon travay nan HMI la. M p ap ajoute anyen ankò. Dentro intro, n al nan videyo a gade sa m ap pale a. Jan m te di w nan kòmansman videyo a la, m pral pale w de Natalia Valois, Neymar Junior, wi, Natalia Valois la k ap mennen yon bèl koup avèk Neymar Junior la, pou w konnen de moun sa yo trè popilè. Neymar Junior nou konnen se yon jwè foutbòl k ap fè anpil pale de li nan moman an la, nan jwè foutbòl la la, nan mòd la la. Natalia Valois li menm li pa kanpe la li menm. Kote li menm l ap fè anpil pale de li tou. Li se yon DJ, li se yon modèl, li se yon aktris. Gras a pèfòmans li, gras a talan l, jan l pèfòme moun yo, m te ka di w li trè popilè. Li gen plis ke 2000 moun k ap swiv li sou kont Instagram li. Gras a pèfòmans li, gras a talan l, pou jan l alime moun yo, pou jan l ba moun yo feeling, m te ka di w moun yo swiv li tout kote. Natalia, jan m te di nan kòmansman videyo a la, li se yon aktris, yon dansè, yon DJ. Sou Instagram nan, li trè popilè, li siyen plizyè kontra. Li gen plis ke 2 milyon moun k ap swiv sou kont Instagram li an la, li siyen kontra avèk Coca-Cola kote l ap fè piblisite pou li avèk lòt kategori de bwason ankò moun bwè. Li tou pale sou kont Instagram li an foto bikini avèk lòt kategori de foto ankò. M te ka di w gras a talan l, gras a pèfòmans li, m te ka di w tout kote fanatik yo ap swiv li a. Fanatik yo tèlman renmen l, tout kote yo pase kòb. Neymar Junior, Natalia Valois, nan ki ane moun sa yo te rankontre? Konbyen mwa moun sa yo gen ansanm? E nan videyo jodi a ou pral konn tout bagay. Neymar Junior, Natalia Valois, yo gen plis ke ane depi yo te rankontre. Yo te rankontre nan fèt Manoumba t ap fè. Manoumba tou li se yon aktris, li se yon chantè. Li te envite Natalia kòm yon DJ pou ki te vin jwe pou li. Li te envite Neymar kòm yon sipèsta k ap fè anpil pale de li nan mòd lan la tou ki se yon jwè foutbòl k ap fè anpil pale de li. Pou l te envite de moun sa yo la. Apre sa, de moun sa yo te pran kontak, yo te kontakte yo menm. Kounye a la yo ap mennen yon bèl vi la. Konnen de moun sa yo la, yo se de koup. Natalia li se yon moun ki renmen maskota anpil. Pou moun ki pa konn maskota, maskota se yon ti chen, se yon ti chen li adopte anpil. Tout kote m te ka di w, li pase jounen l avè l 24 è sou 24 è ansanm ak maskota sa. Moun ki pi bon zanmi l tou li fè konnen li se manman l ki pi bon zanmi l, e manman l ki ba l konsèy, manman l ki motive l, ki fè l vin devni yon DJ, manman l ba l sipò pa l. Natalia li fè konnen jounen jodi a la si l ka kanpe devan an piblik, devan yon foul moun pou l alime moun yo, pou l ba moun yo plezi, se gras a manman l. E poutèt sa, jounen jodi a, li deklase, li fè yon deklarasyon kote li fè konnen e manman l ki pi bon zanmi l. Aprè ankò, e yon maskota li genyen ki pi bon zanmi l. Maskota sa se yon ti chen, m te di nou sa deja. Li tou pase tan ak ti chen sa, lè l gen posiblite, lè l gen tan, lè l p ap fè anyen nan tan lib li. M kwè nou sot dekouvri avè m nan tout sa te konn de Natalia, de Neymar Junior. Pa ezite envite zanmi w, fanmi w vin abòne a chanèl la. Pataje videyo a sou tout rezo sosyo pou w ka ankouraje m nan sa m ap fè a. Pa ezite w bay videyo a yon like si w poko fè sa. Abòne a chanèl la si w poko fè sa. Ou ka swiv mwen sou Instagram ki se Pio Pati Liknè. Kote m pral voye yon salitasyon pou chak moun ki swiv mwen sou Instagram yo. Mwen si w ta renmen yon salitasyon pou la sou nan pwochèn videyo a, ou ka swiv mwen sou Instagram ki se Pio Pati Liknè. M ap voye yon salitasyon pou ou nan pwochèn videyo m ap fè a. Pa ezite abòne a chanèl la si w poko fè sa. W ap voye je w adwat telefòn ou, w ap wè ti bouton ki make subscribe, se abòne, w ap klike sou li, w ap ba l nan ti klòch notifikasyon an pou yo ka voye notifikasyon pou chak lè m poste yon videyo sou chanèl la. M ale tout moun, nou gen pou n te vwè m nan lòt videyo ankò ki se sou menm chanèl la. Yon salitasyon pou chak grenn nan nou. Tchaw tchaw.